Politikman palan, Emmanuel, kijan w konprann nouvo kowonaviris lan nan yon òd mondyal pa yon konparezon Amerik Latin nan? Bon, premyèman, kowonaviris li parèt kòm yon pandemi e ki pral chanje mòd dabi konpòtemantal endividi a, pa sèlman Lachin kote l pran nesans, men de tout rejyon an. De kowonaviris an Chin, politikman kisa n ka abstrè nan nivo politik piblik Lachin, se sa nou ka reflèks sa ki genyen nan jan yo genyen nan mòd de jesyon epidemi an, ou pral jwenn premyèman se mezi ki pral pran yo e pou redui l jodi an li a zewo. Premyèman ou ka konstate se idantifikasyon de viris lan apati de tès, premyèman. Dezyèmman, imedyatman moun nan li gen tès pozitif lan, ou wè mezi ki pral pran se mete l an karantèn. E aprè sa, ou pral wè mobilizasyon de sa yo rele lendistri farmasetik de la Chine, ke se swa pou travay pou gade konpozant jenetik viris lan, men dezyèmman tou, jwenn yon medikaman pou diminye efè li. Mentnan, dezyèm apwòch m panse kowonaviris lan, se trajèktwa li. Li sòti de Lazi, li pral lage li an Ewòp, jodi an ki konstitiye kòm episant maladi an, e ke se swa nan nivo mò li koze oubyen nan nivo de ka enfekte oubyen de ka konfime, sa a tou li pa pral sèlman rete nan nivo yon senp maladi ki pral bay pwoblèm nan nivo endistri farmasetik ewopeyèn ki poko jwenn yon medikaman ki diferan de Lachin. Paske w ap gade de lè li parèt an Chin pa rapò a kounye a, ou pral wè lè w konpare chif yo de Litali a Lèspay, yo simonte Lachin. Men sa ki enpòtan tou, ou pral wè li koze de chit nan bous de valè yo. Sètadi li kèlke pa anpire yon sitiyasyon ke w te genyen nan pwodiksyon lè w ap konprann sa k rele fenomèn sistèm mond, men sitou nan kesyon de pwodiktivite. Li sèlman anpire paske ou te gen yon pwoblèm de pwodiktivite nan sistèm mond lan, ki se rapò de pwodiksyon nan sistèm kapitalis la. Sa a pral fè, donk, lè w ap vin gade kòman rapò sosyal travayè la, se pa sèlman an Amerik Latin, men kèlke pa li vin konstitiye kòm yon reyalite global, li deja travayè a ki te prekarize, ki viv sèlman de salè li, premyèman w ap wè li se yon byen, tankou nenpòt byen nan mache de travay la, yon byen, yon pwodui. E mentnan gon grenn fason pou li siviv, se vann tèt li ankò. Sètadi, la w ap gade nan rapò de pwodiksyon de ke nou genyen an, ki se sistèm kapitalis lan. Donk, sijè a, ki se pwoletè a la, li s on pwodui e ke fòk li vann tèt li. Isi o Brezil, ou ka konstate l, pa egzanp, kisa sa koze. Yo mande kesyon karantèn, men ou pral konstate ke lè moun nan, li pa konfòme l a karantèn nan, paske se sa, de sa sèlman li viv. Pa konsekan, ou pral wè travay, li enkòpore travay, li natiralize l, li vin tounen kòm yon abi konpòtemantal. E lè w ap gade l nan sa ki gen rapò avèk modènite, donk, vil la, espas iben an, li s on espas ki ajite. Lendividi tou, li natiralize sa a kòm yon abi konpòtemantal. Se an menm tan l ap travay, an menm tan li sou Facebook, oubyen l ap gad foto, oubyen li an kominikasyon avèk moun ki pwòch li, an menm tan li nan WhatsApp. Sètadi li gen yon vi ki trè ajite. E ou pral wè gen apwòch ki di lendividi li devni yon èt ipèraktif. Donk, la, lè w gade la, li gen difikilte pou li adapte l a mòd de vi sa ke kowonaviris pral jenere. Nan kowonaviris tou, nou ka konstate sa w rele yon sòt dinefikasite nan enfòmasyon. Sètadi pandan menm maladi an li an Chin, ou pa t jwenn sa k rele yon kanpay de mobilizasyon atravè ministè de sante yo. Ke se swa ou pran l nan nivo Itali, ke se swa ou pran l isi o Brezil. De la, ou pral jwenn, nou te pale de, se sa ki pral eksplike trajektwa osi rapid, en, maladi an. Men lòt apwòch tou pou nou fè pa rapò a kowonaviris lan, ou ka gade tou sa k rele rapò de kolonyalite ki genyen nan maladi an. Mentnan, rapò de kolonyalite sa a, li lye a fenomèn global ki se sistèm mond, kote ke sijè kolonize a, li toujou tann a repwodui patwon sijè modèn nan, ki li konsidere kòm yon sijè devlope. E mentnan, lè w gade sa, ou pral gade analiz, oubyen pa menm analiz, kòman prezidan brezilyen an kòman ap konpòte l. Lè li mande, donk, pou moun yo retounen o travay, li pral di w ke Donald Trump, ki se prezidan ameriken an, mande pou moun yo retounen o travay. Mentnan, sa ou kap gade, se ke poukisa, donk, li pran Donald Trump kòm referans? Èske sijè sa a se yon sijè epistemik? An tèm de yon sijè de konesans? Oubyen jisteman pou paske li nan nò? Donk, la, fenomèn w ap gade la, se lè w ap gade l apati de la dekolonyalite, ki se kategori teyorik nou menm nou itilize pou nou konprann nouvèl reyalite sa yo an. Sètadi ke sijè latino-ameriken an, lefètke se fenomèn ki lye a sistèm mond lan, a yon ansanm distwa ki se fenomèn de la kolonizasyon, li toujou eseye goute modènite. Sètadi pou l okipe menm plas avèk sijè sa ke l konsidere kòm yon sijè modèn. Donk, valè sijè sa genyen, pratikman li konsidere l kòm yon sijè inivèsèl, kòm yon figi inivèsèl, li estime ke fòk li pataje sa kòm privilèj. Pa konsekan, ou wè yon rapò de kolonyalite. Donk, lè n di kolonyalite, se de fòm de nati yerachik. Keseswa nan nivo epistemik, sètadi nan nivo de konesans, keseswa nan nivo ekonomik, keseswa nan nivo politik. Sètadi tèl modèl ke sijè sa a genyen kòm yon sijè modèn, sijè devlope, il faut que nou genyen mòd de vi sa lakay nou. Donk se sa mwen fè kòm analiz. Men lòt apwòch tou mwen fè pa rapò a deklarasyon de prezidan brezilyen an, se ke ou gon w risk Brezil, bon, s on analiz sonb, men lè ou konsidere tèl deklarasyon pou anpeche sa k rele karantèn pou moun yo retounen o travay, donk Brezil gen posiblite pou l tounen episant de lepidemi. De rezon ka eksplike sa. Premyèman, se paske donk ou genyen, w ap konsidere varyab popilasyonèl. Lè ou nan yon popilasyon li elve a plis pase 200 milyon dabitan, donk ou gen risk majè de pwopagasyon de viris lan, vu ke ou pral genyen plis kapasite daglomerasyon, sètadi plis gwoup. E se la a mentnan ou jwenn pwopagasyon viris lan. Men dezyèm bagay tou, se paske tèritwa Brezil lan, li plis pase 10 milyon kilomèt kare. Sètadi la, lè ou konsidere Amerik Latin, deja tout rejyon nèt, de Meksik jis pou ale nan Patagoni, Arjantin, de Arjantin pou al pran tout Karayib lan rive Ayiti, nou evalye a plis pase 500 milyon dabitan. Donk Brezil pou kò l li gen plis pase 200 milyon. La a, ou gen Brezil ki konstitiye kòm yon sou kontinan. Men tankou kretyen yo di l pa egzanp, Dieu soit loué ou nan yon peyi federalis. Sètadi kote ke prezidan an se pa leta santral ki deside, men se lèzeta. Men si ou te genyen yon peyi santralis nan nivo Paragwe, nan nivo Ayiti, kote ke prezidan li ta pral konpòte l kòm yon sipè prezidan, pa konsekan li te gen plen pouvwa, ou te ka genyen, jis ou te ka genyen yon Brezil ki transfòme l nan rejyon an kòm episant de kowonaviris lan. Men jiske la pa rapò a konfli politik ki egziste ant prezidan e lè gouvènè dè zeta, ou toujou genyen risk sa pou genyen Brezil ki transfòme l kòm yon episant de lepidemi. Ça va faire mal en Océanie pour toutes ces raisons. J'ai à cœur ma planète.